Yo menm ki pa lekòl menm. Ah, yo nèg nan lekòl nèg. Men nèg, pwofesè yo nèg, pwofesè yo pa vini nèg. On lè yo vini, on lè yo pa vini. Pwofesè ap fè enteresan. Paske ou peye kòb ou pa ka jwenn pwofesè. Yo. Ankò nèg. Pwofesè, kounye a menm, se manje kòb a moun pou gremesi, wi, nèg. Sa w di m la? Nèg, nèg sa vòlò ye. Se sa k fè m pa t janm ka pwofesè non. Mwen, lè m te pwofesè, nèg, m pa t ba konyè non, nèg. M te konn vin alè, wi, nèg. Ki pwofesè? Monchè, m te konn fè anglè ak espanyòl. Anglè? Mwen nan plizyè lekòl, wi. Nan plizyè, nan ki lekòl konsa? Nan pakèt lekòl nan kanton an. Pakèt lekòl. Ki lekòl? Bon, mwen te nou menm nan tout lekòl, wi. Paske m te tèlman fò, m te konn bay bon randman, ou konn, yo te nonmen m, wi. An m sonje lè w t ap fè nevyèm ane preskolè. Ah, bon, bagay la. M fè kou nan tout preskolè. Ala kindergarten, wi, nèg. E vre? Wi, kou literati fransè, literati ayisyèn. Wè, wè. E de chantè pale. Mwen ki gen isi, mesye. Genlè ti fanm te gen, genlè, i te di m konsa, ou te fè, e Benji te fè kou pou li. Sa te nan kindergarten nan? Yè, m te fè jewoloji ak byoloji pou li. M te nan kindergarten m ap fè kou, wi. Eben, nan ki bagay, ou te nan nòmal? Nòmal, wi. Wi, m te nan, yè, nòmal, wi. Se sa k fè w fò konsa? M diplome an filozofi. Ti John bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, big gason, bwè dlo. Ha, Jenny. Se sa k fè w fò konsa? Ah, mwen m tout wi, nèg. Bon bagay wi, nèg. Yo, ban m rache yon bagay, mwen. Yon bobo m ap rache. Rache yon bobo mwen menm. Kounya la pou vini, apa? Tande menm. Pa gen pwoblèm. Vini kounya, apa? Sa, ou di w ap vini kounya? Wè, kounya. Ok, m pral fè bouch djòl an long. Oh. Ah, misye te dwe gentan vin la kounya. Ah, misye di m kounya la, monchè. Bon, machin nan pa lwen menm. Ah, misye pa vini non, apa. Machin nan la, anba machin nan, machin nan pa ret lwen. Fò misye te dwe gentan vin ak bon byen, monchè. Ban m yon ti tan, ban m ba misye yon 2 minit toujou. Misye konn ki nèg m ye, mande li pa vini, li konn ki nèg m ye, mwen m kay pran anba. Misye konnen ki yè bwa m ye, mwen m pa pè chalè. Oh. Kilè ye la? Oh. Ah, monchè, misye te dwe vini toujou, monchè. Oh. Ah, pito m al chache misye. M al chache misye. Pral gen zen nan vil la. Moun kounya menn, ti moun yo frekan kounya menn, pa dat m voye nèg la menn. Sa w fè la nèg? Oh, m pa fè, m pa fè anyen papa. Kòman ou pa fè m anyen menn? Men, oh, sa bon. M grangou m bò a son boubou mwen menm. E pa ou te di kounya w ap vini? Oh, e pa boubou la sa non. E kout boubou m te bò a. Boubou te ban m achte a, ban m, ban m. Wè pandan m ap sot la nèg. Gon seri de ti vakabon ki kenbe m nèg yo bat mwen byen bat. Nèg yo pran boubou an nan men m. Yo pran boubou an nan men w? Wi. Epi, ou pa t ka, epi Ok, yo pran nan men w, w ap manje sa, ou pa t ka pote yon grenn, ou pa t ka kite yon grenn mwen. Non monchè, ou konnen nèg yo bat mwen anpil, m t ap kriye monchè. Fò m manje sa. Sa vle di ke w di nèg yo t ap bat ou anpil, nèg yo tèlman ba w kou w fatige, ou oblije manje bonbon w sèl ou. Wè, lage m sot lage kò m la. Lage sot lage kò w? M kwè fò w kite, m kwè te bouch ou la frè. Kaka? Wè kaka? Ou gen chans ou kouri wi nèg. Ou gen, m ta fout tepe bouch ou la frè. M ta fè w kite lè granmoun voye w menn. M ta tepe tout po bouda w la frè. Ou gen chans wi nèg. M ap pran w. Baba!